et bonsoir. Bonjour, bonjour, bonjour et bonjour. Bonsoir a chak grenn moun k ap gade videyo a jodi a. So guys, nou just kontan! Yay! Nou kontan. A chak grenn moun ki rantre nan fanmi an, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pa sifi pou n di w jounen jodi a. So, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Se kisa w t ap fè. So, n ap klotire premyè epizòd Sœur de Cœur, se twazyèm videyo nou, se konsa l ap toujou ye. Men chak tanzantan, sou chak twazyèm videyo nou, n ap lage yon trik ki ap fè kè w kontan, tankou challenge, kesyon sipriz, anpil trik k ap fè kè w kontan. Men jodi a se kisa w t ap fè. Nou deja remèsye moun ki rantre nan fanmi an. E ou menm pou rantre nan fanmi an, w ap kapab peze abòne. Epi w ap peze ti klòch la, epi pou kapab rantre nan fanmi an. Deja, mèsi. Je commence? Oui, tu commences. Yes. Yolanda, kisa w t ap fè ou no? Kisa w t ap fè si w ta konnen se pa mwen menm ki pi bon zanmi w? Kisa m t ap fè? Ki mòd kesyon sa? Kisa m t ap fè? Oh my God. Si m ta konnen se pa ou menm ki pi bon zanmi m, so m t ap lèse plas la ansanm avèk pi bon zanmi w lan pou kontinye chanèl la. Lèfini tou m pa kwè sa tou. Kòman fè se pa mwen ki bon zanmi w epi pou fè chanèl la avè m? So, hey, zanmi w lan li pa bon, li pa bon. Woy, zanmi m nan pa bon. Timoun, imajine nou si zanmi m nan okipe. E pa vre. Si zanmi m nan ap travay. E pa vre. Si zanmi m nan, oh, mezanmi, si zanmi m nan ap travay nan 20-20. Hein? Tout jounen gen ka. Ok, sa va. Eh, verite.com, genyen, ou konprann? Kisa w ta fè pa? Kisa w ta fè si w ta konnen mennaj ou a e ex mwen? Mezanmi, m pa gen mennaj! Kisa m t ap fè si m ta konnen mennaj mwen an te ex ou? So, amitye a pa t ap kraze, men sa t ap, m t ap fache. Pa fè m mal non, men m t ap fache. Poukisa? Paske si ke nou zanmi, ou ta sipoze di m e te ex ou. Paske ou gentan konnen ke m pa t ap janm pran. E si m pa t anvi di w sa? Poukisa w pa anvi di m sa? Poukisa w pa t ap anvi di m sa? M t ap toujou jwenn yon rezon. Poukisa w pa ta anvi di m sa? So, m pa t ap fache non. Men m t ap di w, poukisa w pa di m sa? Poukisa w pa di m sa? Poukisa w te fè m sekrè a? Pou m kapab konnen sa, ou kapab pa t vle gate amitye a. Se sa ki fè ke w pa di m sa. M t ap konprann. Ok. Men m pa t ap kite nèg la. Ou konprann sa m di w? Wi, m konn sa. Depi w damou, l fou. Ou konprann? Si se di w vin di m sa pou fwaye a kraze, ou konprann sa m di w la? O non de Jezi, l p ap kraze. O non de Jezi! Mwen menm, kisa w t ap fè si mennaj ou a mande pou fè yon chwa ant mwen menm avè l? Kesyon banal. Kesyon banal? Li gen plas li timoun. Mennaj. Sa mennaj mwen gen avè w? Sa mennaj mwen gen avè w? Di moun yo sa mennaj mwen gen avè w. Mennaj li a pa vle wè. Wouyy. E pa vre. Men sa m fenk achte l sou. Oh Farah! Ok, sa m t ap fè? So. M t achte l taba. M pa renmen moun mande m fè chwa, ni m pa renmen fè chwa. Li pa t ap gen kran sa, lè fini tou, m pa panse l t ap di m yon bagay konsa. Èske nou wè l gen m pa gen? Sa vle di, mennaj li a l achte yon sèl pou li, li pa achte pou. Wi, se pa vre, l pa gen. Mwen menm. Pa ri twòp nan videyo a, ou ri twòp. Moun yo di m ri twòp oubyen ou menm ki. Ou menm wi. Nou pa vin fè diskisyon nan videyo a la. Mwen ale. Ou menm wi. Non, ou menm wi. M di w kisa w t ap fè si mennaj ou a mande w pou fè yon chwa ant mwen menm, ou poko poze m non menm. Kisa w t ap fè si m pa ba w marenn maryaj mwen? Sa w gen la? Farah poze w, poze w, poze w. Kisa m t ap fè? Èske timoun nou konnen pati ki di si quelqu'un connaît une cause, Empêchement, est-ce que sa fini pour la vie, qu'il le dise. Maintenant. Yeah. M t ap di mwen menm mon père oubyen ma mère oubyen pastè. M ap kanpe maryaj sa. Paske mwen menm w ap gade la, m zanmi Yolanta, nou pral gen apeprè 9 ans. 9 ans d'amitié. Non, a di nan moman sa la w ap marye la. Ann pale pou lenstan, ok. 9 an d'amitye, epi pou kounya pou se kout kouto sa Yolanta ban mwen, m pap pale a Yolanta non, men ou menm ban m pale avè w manman je chèch. Ou te konnen nou te zanmi. Ou vin ou fè tripotay. Kounya la pou te kapab mare m. Eben, Ok Farah, sa va. Sa vle di ou te konn fè tripotay, pi lòbèy nan maryaj la. M pa konnen. Joure. W ap pale de tripotay. M t ap joure. M t ap di l. Tripotay ap fèt nan maryaj la. M gentan konn kiyès ou t ap pran si e pa mwen menm w ap pran. Kiyès m t ap pran? Zòt. Ki zòt sa? Oh! Farah, lè videyo a fini fò w di m. Kisa w t ap fè si mennaj ou a vin koze avè m? Mennaj mwen an? Bon, te kwè talè w sot di moun yo mennaj mwen pa vle l. Kounye a w di pou li koze avè w. Sa ka rive, oh, m pa konnen. Sa w gen la? M pa konnen, m santi bouch mwen ap pi gou. De jou an jou bouch mwen ap pi gou. Sa m t ap fè, so, m t ap chita pale avè l, m t ap chita pale avè w tou. Pou di m kisa? Mezanmi. Kòm se mwen menm k al koze a nèg ou a pou di m kisa? Oh bon se pa mwen menm. Ou èske nou wè? M pa bezwen konnen non. Èske nou wè Se paske ou ba l bo ki fè l te ka vin koze avè w. Mezanmi timoun nou pa konn pa bay yon nèg bo li vin koze avè nou. M pa nan bagay sa. Ann kite sa la. Lè l mi n akeyi l kon dife fe. Ok. Kisa w t ap fè si m fè antèman prive? Jete pitit? Wi. So, Bon, la, m pa di ke m pa t ap zanmi avè w, men nou pa t ap menm jan. Paske, si w fè yon bagay konsa w pa di m, se paske pa t janm gen zanmi vre. E sesi se paske w konnen m pa t ap kite w fè l tou. Ki fè w pa di m, li t ap difisil, nou t ap, amitye a pa t ap menm jan. Nou te ka toujou sou cha, fè videyo, bagay, men amitye a pa t ap janm menm jan. Mwen menm? Wi. Kisa w t ap fè si m fè yon aksidan epi m pèdi memwa m? Tout sa k te nan tèt mwen, tout, tankou videyo sa n ap fè a la, lè w ap moutre m, m ap di mwen menm. Sa pa mwen menm. Mwen menm ki te mòch konsa. Sa m t ap fè, so, m t ap tcheke siko. Tiko? Siko. Siko. Mwen m konnen Tiko, m ta pral mande w kiyès Tiko? Kiyès ki Tiko? Ou konnen lè w ap di mo sa yo fò w zuzu psiko. Ok. Ok. So, m pa t ap ka fè sa pou kò m, men m t ap plis angaje m pou kapab vin ramne w nòmalman. E sa pa t ap, m asire w ke sa pa t ap pran tan. Ok. Toi menm. Ok. Kisa w ta fè si, kisa w ta fè si m fè videyo pandan w ap la? Epi m lage l sou chanèl. Nou tande? Eh wi, yo tande. Si, kisa l ta fè si pandan m ap tata m ap fè kisa? M pou tata w atè. Enhen, w atè kisa? W atè kisa? Non, m pa byen tande sa w di a. Ok, si pandan w ap watè, w ap tata, w ap poupou. M fè videyo, m lage l sou chanèl la. Oh, m ap poupou. Ou pa t ap kontan tou? So, hey, wow. Ah, Farah, reponn kesyon an. Ok, mwen pa t ap fache. Poukisa m pa t ap fache? Paske sa t ap tèlman mennen moun sou chanèl la, ou konprann sa m di w la? M pa di w pou fè sa. M pa di w pou fè sa. Men si ke sa ta fèt, so m pa t ap twò fache paske sa t ap mennen anpil moun, anpil moun tankou Farah, tifi tata, ou konprann? Li pa t ap yon bèl imaj. Ou tande sa w di, Farah, tifi tata? Il y a des bons et des mauvais côtés dans toute chose. Ou konprann sa m di w la? Li t ap mennen bon kote sou chanèl la, anpil moun t ap vin konn chanèl la, anpil moun t ap, men lè m pase yo t ap rele m tifi tata. Lè m ap swe, m ap. Men fò w ta di m pou m ap li jounal, ou konn sa m di w la? Pou m di w sa, pou m fè zong mwen. Bon, e fè m ap fè l si w pa konnen pou m lage l sou chanèl. Wè si w te konnen ou pa t ap janm dakò. Ok, ban m poze w dènye kesyon. Ban m poze w dènye kesyon. Oh, ok, ann ale, ou mèt ale. Ok, kisa w t ap fè si pandan n ap fè videyo a, kòm m tande gon maladi ki fèk vini, e pa kowona non, on ti bèt, depi l mòde w tou mouri. Epa m te wè ti dam nan t ap pale sou bagay sa, yo te voye bagay sa ban mwen wi. Si ti bèt la kisa? Si ti bèt la mòde m. Poukisa w pale bagay sa? Oh oh, m poze w kesyon, reponn. Si ti bèt la mòde w, ou ta vle sa? Non, m pa ta vle sa, men si sa rive. Sa p ap rive, sa p ap rive, o non de Jezi, amèn. Ou t ap tou geri. Guys, se kisa w t ap fè jodi a, se pati 1 an, n ap jwenn kisa w t ap fè ankò, men lè sa a. Fò big up mesye Aristide. Ou konprann? Ya. E wi, guys, so, nous avons notre Ode Bazlè, Ode Bazlè, on vous aime, fè ti bizou. Fè bizou pou Ode Bazlè. E ale sou channel li a, se Ode Bazlè, w ap just mete Ode Bazlè epi w ap prale, w ap just abòne ansanm avèk channel li a. Li gen fim, li gen feyton, se sa, li ede nou. So, ou menm tou si w vle ede nou, bienvenue, bienvenue, bienvenue. Nou prale, guys. Mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo a. Se kisa w t ap fè? Se konsa n ap fè l nan chak twazyèm videyo nou yo pou nou ka klotire epizòd la. Mèsi, mèsi, mèsi. Kisa n ap di de plis? E lòt videyo a ap vini. Lòt kisa w t ap fè a, dezyèm nan. Ya, sa se pati 1 an, n ap gen pati 2 a, nou renmen w anpil. Abòne, envite zanmi zanmi w lan abòne, fanmi fanmi w lan, ènmi zanmi w lan, ènmi fanmi w lan, fanmi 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 w lan, zanmi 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 w lan. Ènmi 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 w lan. Abòne ansanm avèk channel la, pataje, fik yo a chak grenn moun ki pataje videyo a. N ale, so guys, nou renmen w anpil.